Bonjou tout entènot Grandans News TV, nou kontan avèk ou jodi a. Nou prezan nan komin Wozo ki se madi, madi 7 oktòb 2025. Nou prezan nan komin Wozo kote lòt fwa ankò e komin nan leve bloke, wout nasyonal la bloke, e kote popilasyon an ap fè pase revandikasyon yo nan lide pou mande responsab yo nan pi wo nivo nan peyi a pou kapab vin enstale yon katèl majistra nan tèt meri a, yon katèl enterimè nan tèt meri Wozo a. E kote yo, sa fè plizyè fwa yo bloke, yo fè mouvman pwotestasyon, malgre sa Leta santral pa tande yo. Ebyen jodi a se sa ki koz nou prezan nan komin Wozo pou n gade kòman aktivite a ye. Nou kapab di rès kominikasyon de Jeremi avèk Okay, Nip, Jakmèl e menm yon pati nan lwès la rive bloke pou maten an. Nou pa konnen kilè e k ap gon entèvansyon pou yo kapab vin debloke yo, men nou prezan, nou prezan pou nou kapab fè w viv sou ti ekran Grandans News TV e kòman sa ap dewoule e ap dewoule nan komin Wozo. K ap di komin Wozo tout machin kanpe e w kapab remake wout nasyonal la li menm ki bloke. Kòman sa ap fèt, vrèman pa gen aktivite, tout bagay yo paralize, sikilasyon an paralize, menm motosiklèt pa gen espas la pou yo kapab e pase e kite e komin Wozo pou y ale e nan lòt depatman yo. Se avèk anpil difikilte pou moun rive travèse e travèse vwa Manou la, n ap swiv an imaj kòman sa ye. Ou sou Grandans News TV e n ap swiv kòman sa ye, kòman evolisyon yo, machin ki prale nan kapital la. E se vrèman yon kasket chinwa, se avèk anpil difikilte pou kapab kite komin Wozo. Nou kapab remake depi aprè pon Wozo, ou remake plizyè machin ki gen tèt yo k ap pran direksyon sid, e ou kapab remake alò sid, depatman sid ki bloke la, se sa ki fè nou jodi a nou oblije prezan pou nou gade nan ki nivo sa ye. Vwala, e w ap gade kòman sa ye, kòman e wout la bloke. Nou remake la tou lapolis ki deja prezan, k ap fè aparisyon pou swiv kòman komin Wozo li menm li leve e bloke a. Deja depi maten, lapolis ki apèn arive pou kapab fè yon entèvansyon, pou yo wè nan ki lide yo kapab debloke wout la. Vwala, e kapab remake kòman sa ye, kòman. Menm yo menm ki vin kanpe devan laprès sa, yo wè lapolis yo kouri. Wi, men mesye sa li menm ka nan jip. Lè yo fin fè kaka, yo tout kouri lè lapolis debake, moun nan zòn nan se yo k viktim. Se viktim yo pran bal, se yo k pran gaz. Se moun nan zòn nan pou pa. Vwala, w ap swiv kòman sa ye. Vwala, toujou nan komin Wozo, n ap gade reyalite yo, kòman. Vwala, se toujou nan kad revandikasyon moun komin Wozo menm k ap fè pase, y ap mande yon lòt katèl nan tèt e meri Wozo a, se sa ki koz wout nasyonal la rive bloke. Men pou maten an, nou poko vrèman jwenn, nou poko vrèman jwenn e nan responsab mouvman yo pou kapab fè yon ti pale avèk nou, ki kapab di nou e kisa yo vrèman e yo genyen nan djakout yo e pou maten an, paske wout la li menm ki vrèman bloke, ebyen n ap swiv. Vwala, lapolis ki vin debloke wout la. Vwala, lapolis. Vwala, lapolis ki fè entèvansyon. Idmo yo, vwala, ki vin fè entèvansyon e k ap fè debloke pou wout la kapab debloke. Se sa. Bon bagay. Vwala. N ap swiv kòman lapolis ki vin fè yon bon travay, ki vin eseye debloke. Arive de lapolis ki vrèman k ap fè travay, ki vin debloke, debloke wout la. Vrèman se sa. E alò, n ap remake kòman moun yo menm k ap retire wòch pou yo kapab kontinye fè pasaj ale pou yo debloke komin nan. N ap raple w komin Wozo depi kèk tan y ap fè mouvman, y ap fè mouvman sa, kote mouvman sa yo t ap fè kont majistra ki la. Vwala, e lapolis ki ap redemare aktivite a, k ap redemare sikilasyon alò, lapolis ap redemare sikilasyon an, pou wè si yo ka refè sikilasyon an, pou machin yo kapab ale, e y ap debleye, nou wè moun k ap retire wòch, pou yo kapab debleye lari an, pou lari an, pou machin kapab kontinye evakye aktivite yo. Sa ki gen pou maten an nan komin Wozo ki se madi 7 oktòb 2025 lan, kote ke tout Grandans Noun TV nou te oblije prezan pou nou kapab gade kòman reyalite a ye nan komin Wozo. Vwala. E lapolis li menm ajan alò UDIMO, fòs maintien de l'ordre yo ki vini libere wout la pou kapab rann sikilasyon an posib pou maten an. Anpil moun ki gen pou ale nan depatman Sid kontinye ap aranje yo, kamyon yo menm k ap fè dilijans pou kapab rantre nan depatman Sid epi nan depatman Lwès peyi a. Se sa ki gen maten an kòm enfòmasyon anndan komin Wozo. Se sa k fè nou oblije prezan pou nou kapab enfòme w nan bon ti maten. Sa pase pou anpil wi wa. Sa pase pou anpil wi men. Men nèg ki t ap pale talè a mesye. Mesye. Misye avanse avèk machin pa n nan pou nou. Ni Lafleur, bon bagay, jounalis peyi a. E yo la jiskaske yo jwenn rezilta, rezilta ke y ap chèche yo, e pou ta mete nan tèt yon katèl ke yo menm deside avèk. Vwala, e komin Wozo afenk rive debloke gras avèk sipò lapolis, e lapolis udmo yo ki vini ki debloke komin nan kote sikilasyon fèt. Daprè enfòmasyon nou gen avèk moun ki inisiatè mouvman yo, yo fè nou konnen tou, se yon mouvman ki pap kanpe, y ap tounen avèk mouvman sa a. E si revandikasyon yo pa pase, yo pale tou de non yo voye pou gen yon nouvo katèl nan, yon nouvo katèl nan meri a. Yo pale si sa pa respekte, dans les jours à venir, kapab toujou gen menm blokis yo. Si CPT alò pa respekte lis yo voye ale a, kapab gen yon pwoblèm e pi devan yo menm tou yo kapab rebloke e mande fòk yo respekte vwa popilasyon an yo menm, popilasyon an yo menm e ki k ap mande pou gen yon lòt katèl nan tèt meri Wozo a. Vwala, e se sa responsab moun ki an tèt mouvman yo fè nou konnen. E nan mikwo nou, yo pale tou de pwoblèm ki genyen nan komin Wozo, kote fèt Imakile pral rive lan mwa desanm k ap vini la. Ta dwe gen preparasyon k ap fèt, men tou yo mansyone tou nan lis, gen plizyè lis ki ap sikile, gen plizyè non k ale. Pami non sa yo ki ale a, gen ansyen majistra a tou li menm ki voye non moun pa l pou k ka vin kòm ajan enterimè nan tèt katèl meri Wozo a. Se sa yo sinyale nou. Ebyen nou ap avanse pou nou gade kòman sa ye. Vwala wout la li menm ki debloke. Men se pa yon mouvman ki ko fini. Sa se pa yon mouvman ki ko fini. Mouvman an poko fini. E mouvman an kapab toujou reprann a nenpòt lè, a nenpòt maten ou kapab rive pou wè komin Wozo li menm li bloke toujou. Alò se sa yo sinyale, fè nou konnen. Toutotan yo pa respekte popilasyon an, sa popilasyon an di, e komin Wozo ap toujou rete bloke e paske fòk CPT a respekte popilasyon an, se fò l tande vwa pèp la yo menm, se yo k ap viv nan komin nan, yo konn bezwen komin nan. Se sa ki te gen pou maten an. Mèsi tout moun, ret konekte Grandans News TV e abòne e pataje pou kapab gen tout dènye enfòmasyon, tout dènye evolisyon ki genyen nan tout depatman Grandans an peyi a. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye nan 4 kwen peyi a, nou la pou nou kapab fè w viv kòman reyalite a ye. Kèlkeswa se Bowmon, se Wozo, se Mowon, nou konnen ki gen tibilans nan katèl majistra, katèl meri a. Alò sa, nou toujou la pou nou kapab rete enfòme w. Vwala, wout la li menm ki rive debloke kòmsadwa, jan nou kapab remake sa. Mèsi tout moun, ret konekte Grandans News TV, se pou nou pataje, abòne, babay tout moun.